Jodi an, Annie son sèn, on sèn ki gen gazman koulè ladan l, se pa yon bagay piti. Jodi an, Annie son sèn, on sèn ki gen Reginald Cangé Dener Ceïde sou menm sèn sa a, e pa yon ti bagay piti. Annie son sèn ki gen Pipo, Maestro Richie, se vre l konn abitye fè l deja ansanm avèk Klass, men jodi an l ap fè l avèk djaz li ki se Zile an. M panse se pa yon ti bagay piti, se pa yon bagay nou ka gade alejè jodi a nan endistri sa. Jan m te di an mwen menm, mwen ale m wè, mwen wè, mwen wè, mwen wè, mwen wè sa Annie ap bay lan, mwen wè sa l pote, m wè sa l remèt. Se pa moun k ap vin di m, se pa pou di w se ke, se de bagay ke petèt yon moun k ap eksplike. Jodi a se pa yon moun ki pou ap eksplike m sa, mwen menm m ale m wè l, m viv li, mwen di bon, li enpòtan pou m kontinye, pou m kontinye al gade sa m wè a. Paske avèk nivo enèji sa k ap degaje lakay Anie Alerte jodi a sou sèn, se pa yon ti bagay piti, ankò yon fwa, nou pa ka gade sa alejè.